moun. M ap mande w padone mwen. M ap mande w pou ret avè mwen. Konnen m koupab vrèman m konnen. Cheri m ap di w padone. Tout sa m te fè ki pa t nòmal. Honey m ap di w padone. Padone m, padone. Cheri m ap di w padone. Padone m, padone. Èske w prè pou padone mwen? Èske w prè pou ale a? Hey guys, kòman nou ye? Se Nova TV Show ki antre lakay nou, nou salye w jodi a, nou byen kontan, se yon plezi pou nou ansanm avèk ou. Ebyen nou vin prezante w entèvyou emisyon Nova TV Show pote pou ou chak semèn ki pase nan lè sa. Nou envite w pataje l, abòne e like paj la. Ebyen jodi a nou vini avèk Daddy One, nou pral fè yon bèl entèvyou, yon bèl emisyon ansanm, se yon atis k ap viv an Repiblik Dominikèn, nou pral envite w konnen atis la. Ebyen avan nou prezante atis la, nou pral kite w avèk tèm emisyon an pou nou kapab kòmanse. Audio Jungle. Audio Jungle. Mèsi avèk ou menm ki toujou rete branche avèk Nova TV Show ki se yon fidèl emisyon sa. E mèsi avèk ou menm tou ki konsidere tèt ou oubyen ki se yon nouvo abòne. Jodi a n ap resevwa Daddy One, atis Daddy One ki nan kay la ansanm avèk nou. Bonswa Daddy One, kòman w ye? Bonswa Jean Felix, bonswa tout sipè branche yo, bonswa team Nova TV Show. E bon, se yon plezi jodi a pou m avè nou. Bon, jodi a la gen yon pakèt bagay ki pral pale, gen yon pakèt bagay ki pral di. Bon, m prè, m la, e di m nan kay la. Ya, mèsi anpil, Daddy One nan kay la. Daddy One, si w ap prezante w avèk moun yo, avèk piblik la, nou ta renmen w fè sa. Kòman w ap prezante w la? Bon, espesyalman m ap salye tout sipè branche yo, e fanatik Daddy One yo. Bon, e di nou la, se yon plezi. E di, sa pral depan de lè w ap swiv show a. Bon, nou la kanmenm. E di nou pral frape. Ok. Non an se Daddy One. Daddy One se non atis la. Tout moun konnen w sou non sa. E non espesyal la, kòman l ye? Bon, e di tout moun konnen m kòm Daddy One. Bon, ke di se pa tout moun ki konn vrè non an, ou konprann. Men vrè non m se Jeff Cadet, ou konprann. Men anpil moun rele m Daddy One sou non datis mwen, ou konprann sa m di w la. Ok. E kote non Daddy One nan soti? Bon, non Daddy One nan ke di, ba yo anpil, ke di, bon, non Daddy One nan depi lè m t ap viv ann Ayiti, tankou depi lè m te timoun, tankou nan tout aktivite, m te toujou prè. E di paske, avan tou, depi lontan, nou te konn fòme ti gwoup rap, ou konprann sa m di w la, fòme ti gwoup rap, men nan tout bagay sa yo, tankou nenpòt bagay k ap fèt, e mwen ki toujou prè. Kotizasyon tout bagay ke di e gon lè gon patnè ki di m konsa youn nan nèg ki te nan gwoup ansanm avè m yo, misye di m kèt ou se yon dadi wi menn yon papa w ye kounye a lè misye di m sa m di chet epi m panse m di kèt epi m di bon ban m rele tèt mwen non dadi one ke di tout nèg yo ap rele papa papa ke di m vin chanje ou konprann sa m di w la. E di papa, ou konnen, Daddy ke di m vin met Daddy One devan l, yeah. Ok, trè byen. Men se kote w leve an Ayiti, moun ki kote w ye? Bon, mwen m fèt, bon, e di m fèt Dèlma 33, men m rete, m abite Gérald Bataille. Ou konprann? Yeah. Ok, ok. Se trè byen. M sonje youn nan fwa gen anpil moun ki ta pral rekonèt Daddy One an Repiblik Dominikèn, ou te vin jwe nan yon chanpyona, ou te kraze sa. Èske w sonje sa? Yeah, m sonje sa, yeah. Ok, depi kilè Daddy One ap jwe mizik, ap fè mizik, ap chante? Ouff, e di, m mèt di w depi m ap grandi m ap fè mizik. Tankou, m mèt di tout tan m, tout tan m nèt se mizik, ou konprann sa m di w la, paske. Ok, nou tounen ankò ansanm avèk Daddy One, nou nan kay la, nou konnen Daddy One nan kay la, se atis ayisyen an Repiblik Dominikèn. E Daddy One, ou di m ou gen lontan w ap jwe mizik, ou isit la tou ou jwe mizik, men èske w jwe solo oubyen èske w gen gwoup ou jwe mizik isit la? Bon, aktyèlman m an solo, men dèfwa m konn fè kèk ti kolaborasyon ak kèk lòt atis, ou konprann sa m di w la. Men bon, m mèt di m toujou an solo, konprann, m toujou an solo men m konn fè kèk ti kolaborasyon ak kèk lòt atis, konprann men vle di nou travay, nou travay an solo yeah. Ok. Nou konnen entegrasyon yon atis an Repiblik Dominikèn, sitou nan kominote ayisyèn nan, pa gen anpil moun ki apiye nou e èske Daddy One nou kapab di li viv de mizik? Bon, pa vrèman, tankou viv de mizik, tankou de ki fason, tankou. Nou te kapab di menm jan avèk atis yo ki di, a nou konte, yo konte sou mizik la pou yo viv, pou yo manje. Bon, non, nou pa viv de mizik, ke di nou fè mizik atravè de pasyon, ou konprann sa m di w la, ke di nou renmen mizik, nou fè mizik, men. E di nou poko viv de mizik, ou konprann, men nou kanmenm gen kèk ti aktivite ki konn fèt, gen kèk ti jès ki konn fèt, ou konprann. Ok. Pa rapò a envitasyon an, ou konprann. Yeah. Nou konprann. Ebyen, Nova TV Show Daddy One se yon opòtinite li bay avèk atis k ap evolye an Repiblik Dominikèn, avèk yon pèsonalite tou, swa yon enfliyansè, yon moun ki antreprenè, k ap viv isit la. Nou vle pou moun yo aprann konnen yo. Se gen anpil Ayisyen k ap viv nan deyò peyi a, sitou an Repiblik Dominikèn, ki vrèman gen anpil Ayisyen k ap viv. Nou ta sipoze konnen yo e kominote sa tou ta sipoze konnen moun yo genyen lakay yo, etsetera. E Daddy One, youn nan kesyon nou renmen poze envite nou yo se kòman yo te fè entegrasyon yo an Repiblik Dominikèn? Bon. Bon, ou ka reponn kesyon mwen paske. E kesyon an se kòman w te fè entegrasyon, sa vle di kòman w te arive entegre w nan Repiblik. Lè m rive isi, tankou ou konnen koutim yo, sistèm yo pa menm. Nou fè yon fason nou adapte nou, ou konprann. Pase, e di se la nou vin ap viv, men pa kont ke m te vin an vakans. E lè m vin an vakans epi, bon, mother a di m, bon, just m viv avè l pou m rete. E imajine w, m wè m nan pye manman m nan fason m wè m bò kot manman m santi kè m kontan. Bon fason m itilize sèvo a m adapte a sistèm nan. Yeah. Ok, men konbyen tan w genyen w ap viv isit la? Bon. Sa fè kèk jou. On ti tan, pa tèlman. Men m pa anvi di konbyen tan. Ok. Ebyen, atis la toujou ansanm avèk nou. Ebyen, w ap evolye, pandan w ap evolye isit la, Daddy One, ki pi bèl hit ou panse w fè oubyen ki pi bèl pwogram ou santi w jwe ladan, ou wè atis la gen anpil, ou wè moun te aplodi w anpil, ou gen anpil espwa pou w avanse? Bon, m te jwe 2 pwogram tankou m te wè siksè a nan mwen, nan karyè mizik mwen, m te jwe a Tony Mix, epi m te jwe ak Roody Roodboy. Epi m te jwe ak Niska tou, ke di pa rapò lè m santi m sou menm stage a atis sa yo, konprann sa m di w la, n ap pèfòme menm kote, ke di m santi ke gen siksè, ke di gen ka gen hit, ou konprann sa m di w la. E di se pi bèl moman sa yo tou m pase. Bon, sitou pwogram Roody Roodboy, mwen m a Roody Roodboy la paske lè m te sou stage la, m te fè yon fayit. Epi misye te vin pran mikwo a nan menm li just ede m tankou, ou konprann sa m di w la paske ou konnen kòman piblik lan ye. Yo di piblik la pa t tèlman resevwa m jan pou l te resevwa m nan akoz de Roody Roodboy ki te la epi e di Roody Roodboy just pase men nan kou m tankou li ede m, e di m sa jiskè m vin di kèk ap gen siksè ke di ka gen bagay plis pi devan. Ok, ok, nou konprann. Ebyen, Daddy One son, se byen, se byen, paske w ap evolye isit la, ou chante avèk plizyè lòt atis e sou stage, Tony Mix, Roody Roodboy, ki se youn nan gwo atis ayisyen. Sa yo se a felisite kanmenm. Men ki dènye mizik ou ekri? Oubyen èske Daddy One chante, li pa ekri oubyen èske w fè tou lè de? M chante, m ekri, m fè tout bagay nèt. Yo di, tout bagay nèt. Ok, ki dènye mizik ou ekri la? Tankou ki dènye mizik m lage oubyen? Ou lage, ou lage. Oh, m lage yon bèl hit la, yo di, mizik sa vrèman, vrèman, anpil moun apresye l ki se Ajenou. E videyo a t ap shoot lan, men akoz de kowona nou te oblije fè yon ti kanpe, ou konprann sa m di w la. Akoz de kowona staff la te vin kanpe, ou konprann. Men nou toujou ap frape, ke di, mizik lan toujou ap fè wout li, ke di, ki se Ajenou, se yon kisumba li ye, ou konprann. Se yon kisumba ke di, de tanzantan, mizik la ap fè wout li, ou konprann sa m di w la. Ok. Yeah. Nou envite nou al gade mizik sa sou. Ki se Ajenou, ke di ou just klike sou YouTube, ke di li sou tout platfòm yo men. Ke di sou YouTube n ap jwenn li pi fasil, ke di depi nan annik tape Daddy One Ajenou, e n ap wè mizik la, li vrèman nice, ke di. Mwen ap temwanye nou, se yon bèl mizik, mwen tande l, mwen tande mizik sa deja. Li te vrèman atire mwen. M pataje l sou plizyè platfòm pou moun kapab jwenn li tou. E gen talan, men se nou menm ki pou fè talan an rive kote li dwe rive a. Paske se fanatik yo, e kòman ou wè fanatik yo an Repiblik Dominikèn? Paske san fanatik yo, m panse atis yo p ap rive kote yo ta vle rive a. Yeah men, e di pousantaj la plis Ayiti. E di, tankou moun Repiblik Dominikèn yo, tankou, bon, m twouve ke fanatik Ayiti yo, tankou, plis apresye, ou konprann sa m di w la. E di, oh, Repiblik Dominikèn gen fan tou, ou konprann sa m di w la, antouraj mwen tou, ou konprann. Men m gen plis fanatik Ayiti, ou konprann, ki toujou kenbe avè m, e di pousantaj la, ou konprann sa m di w la, yo, m santi yo plis soude ansanm avè m. Ok, m konprann. Men, depi yo pale de Daddy One, yo wè Haitian Dude. Kisa Haitian Dude ye? Yeah, Haitian Dudes lan se yon team. E di nou fòme, nou fè de aktivite, ou konprann sa m di w la. E di nou pa sèlman fè pwogram, nou pa sèlman met plezi, tankou nou ede moun tou, ou konprann sa m di w la, nan kominote a. E di nou la pou n ede tout moun, ke di nenpòt moun, tankou ki ta bezwen sèvis nou, nou la, ou konprann sa m di w la, se yon sòt de team nou fòme, e di jis pou n ka ede. Ok, se yon anplis nan kominote ayisyèn nan. Yeah, yeah, voilà. Ok, paske Haitian Dude, nou toujou wè nou itilize koulè ble e wouj. Ble e wouj ki se drapo ayisyen an. Ki se drapo ayisyen an. Men kòman nou viv avèk nostalji nou rete deyò peyi a? Antanke atis, antanke jèn, lè n ap panse. Bon, non. Vle di, ou konnen kòman, ou konn kòman sitiyasyon an ye, ale pèdi nan dyaspora, ou konnen. Bagay yo pa vrèman fasil, bon, men. Kanmenm, m ke di, chak grenn nan nou, nou siviv kanmenm, ou konprann sa m di la? E ke pwoblèm ki te, tankou, sa ki vin pi enpòtan, se ke chak grenn nan manm Haitian Dudes ke di, e di yo, yo trè aktif, ke di, y ap fonksyone byen, e di, sa k ap etidye, sa k ap travay, ou konprann sa m di la? E di nou fonksyone ase byen, ou konprann? Yeah, nou fonksyone ase byen. Ok, mèsi. Ebyen sou kesyon sa a n ap tèmine avèk premye pati emisyon an, kote ke n ap envite w al tande mizik Daddy One nan, nou ap envite w tou pandan w sou paj la, abòne avèk li, pataje, pataje l. Pa bliye follow mwen, ou ka subscribe mwen sou YouTube, Instagram, ou konprann? Egzakteman. Yeah. Ebyen nou ap pran ti pòz la, n ap tounen toutalè. Trè byen, trè byen. Men yo fè n konnen ou se youn nan atis ki trè trè popilè an Repiblik Dominikèn tou. Bon, men n ap chache popilarite a. Men m pa fin di trè popilè nèt, ou konprann? Men kanmenm, trè, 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 trè koni. Ok, nou konprann sa, men apa de sa, ou vin nan emisyon an tou, m panse pa ko, pa ko gen lòt gwo atis ki vini nan emisyon an. Non, men m se premye, m se premye gwo atis la. Ebyen wi, men m pa wè poukisa ou debake a tout frechè sa nan emisyon an. Non men, pa gen frechè, pa gen frechè. Okontrè, ke di, m annik just sot jere yon aktivite, m tou pase la, ke di pa t gen okenn preparasyon, anyen menm non. Ok, nou pa bliye, nou toujou la. Ebyen, nou pral pati, pase nan yon lòt pati nan emisyon an ki trè enpòtan pou nou, ki se kesyon dirèk yo. Nou pral pran l talè. Emisyon sa a, pa bliye li rive jwenn ou gras avèk Imprenta y Papeleria Felix Tech, avèk Mario and Angel, avèk tout staff Nova TV Show a k ap travay pou prezante w yon pi bèl emisyon chak semèn. Nou ap resevwa Daddy One, Daddy One se atis pa nou, atis k ap evolye an Repiblik Dominikèn. Se pa djòlè n ap fè pou li. E si w kwè se djòlè n ap fè pou li, ou mèt ale sou paj Daddy One nan, jan n ap di w la, pou w kapab e asiste. Nan menm emisyon sa tou, w ap jwenn yon bèl videyo de Daddy One, de yon mizik li ekri, kote ke m panse n ap vrèman apresye l. Daddy One, nou pral pase nan lòt pati a. Kesyon dirèk. Daddy One, avan nou poze w kesyon dirèk yo, n ap poze w yon kesyon. M konnen w pa fè politik, se mizik, apre sa se degaje w. E Daddy One, an Ayiti nou gen anpil difikilte pou moun entegre yo nan peyi a. Mwen, avan mwen vin fè emisyon an la, mwen te li, mwen sot li yon pòs sou Facebook, genyen yon ekonomis ki ekri, li di yon Ayisyen se swa ou emigre, se swa ou rete batay, se swa ou ou rete pou, oswa ou yo asasine w, oswa ou mouri. E kisa w panse de sa? Bon, sa se opinyon pa nèg la. Men, m plis wè rete batay la, imajine w. Si nou tout imigre, imajine w, peyi a ap kraze. Vle di p ap gen moun nan peyi a, vle di. Peyi a ap kraze. E ki konsèy ou ta genyen pou yon jèn ayisyen jodi a, k ap evolye swa an Ayiti oubyen an Repiblik Dominikèn, paske nou nan yon move moman nan istwa nou, e anpil jèn yo, yo dezoryante. Ki kesyon, ki konsèy ou t ap genyen pou jèn yo parèy ou jodi a? Bon, konsèy m te ka bay, e di pa gen anyen, pa gen anyen tèlman enpòtan non. Se bat bèt ou, e di kenbe lekòl ou, ou konprann sa m di w la. E di aprann, chaje tèt la, ke di jis yon fason ke pou pi devan. Pou kapab pi byen prepare. Pou kapab pi byen prepare tèt ou, pou ka fonksyone pi byen. Ok. Ebyen, nou antre nan kesyon dirèk yo. Premye kesyon an Daddy One, ki laj ou? Bon. Laj la, laj la pa tèlman enpòtan. Sa di, se fizik la, ou konn sa m di w la. Laj la pa tèlman enpòtan. Daddy One, chemiz oubyen mayo? Aktyèlman, chemiz. Ok. Èske w sonje premye mennaj ou? Mary. Ok, ou big up li la. Yeah, m big up li. Ki aplikasyon ou plis itilize? Tankou. Sou telefòn ou. Sou telefòn mwen. Dream League Soccer. Sa se li m plis jwe. Sa se, yeah. Li pase sou WhatsApp la, wi. Li pase sou WhatsApp la, wi. Wi, pase m konn m jwe foutbòl plis ke m chat, kèdi m pa renmen chat a moun prèske. Kèdi si yon moun ki close avè m anpil, mennaj mwen oubyen yon moun ki close ou ekri m, m ekri w, men m pa renmen tèks moun prèske. Ok. Ant 2 mizik sa yo, Padone m oubyen No Love? Bon. No love paske nou soufri plis. Nou soufri plis. Ou fin pale. Wi. Konbyen moun ou genyen bloke sou WhatsApp ou? Non, m pa renmen bloke moun. Sa di, fòk ou wè m menm. Bloke moun. Ki di, w ap wè feblès mwen. Si w bloke yon moun, moun nan wè feblès ou. Ok, ok. Non, ou byen pase la. Wi. Avèk kiyès ou pale plis sou WhatsApp? Non. Kiyès m pale plis? A Winsfim. E di, ou konnen, pa bliye Winsfim m ap salye w. E di non lebèl ki se Winsfim ki di tout sa w wè k ap fèt yo la se Winsfim ki reyalize yo tankou sa w wè m ye jodi yo, jodi a videyo yo, tout bagay yo ke di Winsfim. E di Winsfim, big up pou ou maestro pa m. Ok, nou salye Winsfim tou, se yon ansyen ou te sa. Yeah. Ok, ki mak tenis prefere w? Adidas. Ok. Gen anpil moun ki pa benyen fasil. Konbyen fwa ou benyen pa jou? Bon, sa pral depan. Yo di si m lakay mwen, m ap benyen 3 fwa pa jou. Men si m al travay, 2 fwa pa jou. Lè m sòti, m al travay, anvan m al travay, m benyen. Lè m ap antre, m benyen. Yo di sa, 2 fwa. Bat bravo, bat bravo. Bat bravo pou lajenès. Yeah. Ok. Vantilatè oubyen è kondisyone? Malere nou ye, vantilatè. Kisa k ka fè w pase yon sipèb jounen? Bon, nan biznis mwen, depi m depi m fè kòb, epi m gon ti gwòg kote m, eti. Kisa w prefere, gen kòb sou kat de kredi w oubyen gen lajan nan pòch ou? Non, lajan nan pòch la pi bon pase, a, ou konnen, lajan nan pòch la pi bon. Kisa w fè an premye lè w leve? Lè m leve, m rale telefòn mwen, m di m gad kilè l ye epi apre sa, si gen yon mesaj ki enpòtan m li l, apre sa e m konekte l, m tande yon ti mizik levanjil, si l posib m ka fè yon 30 jip, apre sa m bwose m benyen. Ok, epi tou. Bon, kote m pi renmen an Ayiti, se kote m fèt la. Bon, e pa kote m fèt la non, kote m leve an, paske epòk m t ap viv Ayiti, m pa t vrèman sòti, tankou m te just toujou ret nan zòn mwen, ou konprann? Vle di m mèt di nan zòn m leve a, zòn m grandi an, se la m pi renmen. Yeah. Ok. Ki atis ou ta renmen featuring avè l? Tankou atis lokal oubyen? Wi, atis lokal. Atis ayisyen. Alan Cavé. Ok, sa vle di ou renmen chante lang ou? Yeah, yeah, vle di, bon, m se Daddy One men an menm tan m se Mistè Romantik. Ok. Jovenel oubyen Abinader? Oh. Bon, Jovenel, pase Ayisyen nou ye. Ou fin pale. Wi. E ki mizik Alan Cavé ou pi renmen? E Can't Do This To Me. Yeah. Ok. Yi ban nou yon vèsè nan Bib la ou konnen. Ase ou konn tande ti mizik evanjelik ou. Wi. Tankou yon sòm oubyen yon vèsè? Yon vèsè. Li pa anpil. Sòm 23. Men ou fini. Ou fini. Ok, ann ale. Nou pral fini la. Nou pral fini avèk dènye kesyon an. Kisa nou pa t di w nan emisyon an oubyen yon kesyon ou panse nou t ap poze w pandan emisyon an nou pa poze w? Aprè karantèn nan, e aprè karantèn nan, ki trak m pral lage? Egzakteman. Kisa w pral pote, ou pote pou fanatik yo oswa. Aprè karantèn nan, bon, m p ap fin di aprè karantèn nan paske nou pa konn kilè karantèn nan ap fini. Vle di, li ka pran tout ane a, men avan desanm, ke di avan desanm m gen 3 trak k ap sòti, bon. Vle di, m gen chans, bon, e pa m gen chans non, fanatik yo gen chans pou yo jwenn 2 videyo, konsa yo ka jwenn tout 3 videyo paske pa bliye videyo ajenou an gen poul sòti e di li poko sòti men kanmenm nap travay sou li epi epi 3 trak e di ka jwenn nou ka jwenn 2 videyo sou 3 trak yo. Ok nou gen non youn ladan yo? Wi. Ki deja disponib? Wi. Enben ba yon ti briefing. M pral marye. Ok mezanmi se byen nou ta renmen atis la pral marye tout bon vre paske l gen ti boubout la. E nap salye l la tou. Ebyen atis nou te kontan gen w nan emisyon an jodi a. Emisyon an rive nan fen li. Nou te kontan ansanm avèk ou nan ka la. Nou swete re gen w ankò aprè ou fin sòti trak yo oubyen tousuit avan ou pral ou fin sòti yo. Pou nou kapab fon ti pale pou nou wè kòman fanatik yo te resevwa l. Nou gen posiblite pou salye kèk fanatik. Bon, e di m ap refè l ankò, m ap salye staff Haitian Dudes e di espesyalman a tout fanatik mwen yo, bon kolòn mwen yo Èbizay, ou konprann, Èbizay, Winsfilm, ke di pa bliye tou, nou ka moute sou Instagram ke di follow Winsfilm, ke di se staff la, e di sa se lakay mwen, e di All the beats, ou konprann. Bon m ap salye tout ti mesye Haitian Dudes yo, tout ti mesye Haitian Dudes yo, on love. Epi espesyalman Avèk ti bebe a ou konprann. Ok. Ebyen, mèsi anpil avèk tout moun ki t ap swiv emisyon sa. Se te yon plezi pou nou, pou nou te pote bèl emisyon sa pou ou. N ap envite w like paj la, abòne, pataje epi tou pou nou kapab pote yon pi bon travay pou ou. Se te Doktè Jean Felix ki te ansanm avè w pou anime emisyon sa ansanm avèk Echendout. Nou te, nou p ap vini konsa, nou te pote yon kado pou envite a jodi a. N ap mande avèk youn nan operatè yo pase nou kado a pou nou kapab ba li. Ok. E nan non Nova TV Show nou te pote pou ou yon tas. Yon tas, jan w pral gade tas sa, men ni. Kameramann nan ou ka ba nou yon ti zoom, mwen t kite l, men ni. Se li make Nova TV Show Daddy One. Se Daddy One se Nova TV Show ki pote. Daddy One. Oh, no, oh, no, hey. Baby. Tout ti jès sa yo m te dwe mete m sou menm. Tout bizi sa yo m te dwe ou pa t renmen m. M oblije bay do pou m chache vrè chimen. M oblije ale tanpri kanpe pi lwen. I'm on my way. Si tout fò ta tande l mande pou mwen. I'm on my way. Gade pa vin mande manman m pou mwen. I'm on my way. Tout sakrifis yo rete yon mak pou mwen. I'm on my way. Feyton komik sa yo pa fèt pou mwen.